gade, ban m desann moto a, ban m desann moto a. Ban m desann moto a, ban m desann moto, frè. Ey, kote a ye kado ou la menm? Mesye. Ban m nouvèl ou, menm. Sa pase? Poze. Monchè, lontan sa m pa wè w menm. Ou konnen nou la. Ah, jou la bagay yo rèd menn. An 2020 te lage nan kòlèt moun frè m. 2021 nou gen tonbe atè. Sa k pase menm? Monchè, m la. Pale m de ou non menm. Monchè, m gon ti pwoblèm la pandan m wè w la, m konnen w abitye pot solisyon pou mwen. Ah monchè, ou konn solisyon se lakay mwen li ye. E patnè m ou ye, ou konnen nenpòt sa w genyen, vin pran solisyon. Di m sa k pase. Ou ansent fi a? Non monchè, sa w konnen, m prèske pran nan cho a fanm sa. Nan cho menm? Ou konnen nèg pa ka ret a yon sèl, yo gen lòt ti bagay sou kote. Bagay sa, dat m ap di w kite l. Fò w kite bagay sa, fò w degaje w gen yon sèl fi menn. Fè kou wè m, fè kou wè m, wè m. Ou konn depi lontan, Tize, mwen m toujou di w se tankou wa Salomon m ta renmen viv. Ah monchè zanmi m, poukisa w vle nan epòk sa, pa gen epòk sa ankò, ba epòk pou wa Salomon, se kite l menn. Wi men, imajine w nou nan yon lòt mond. Ou wè sa m di w la menn. Wi ann ale, ban m esplike m pwoblèm nan. Men, ou konn fanm sa se li ki tout mwen. M te konnen. Èske e pa moun te konnen an? Wi, e li ki ap ban m ti èd. Sa vle di, jan w wè m fre a la, toutan mennen m nan UB Fashion, al achte ti rad pou mwen bay. An l konn mennen w la? Wi, ou abiye la tou. Monchè, e li k toujou abiye m, Juby Fashion abiye m. Ou gen rezon frè a, monchè men. Ou konn gwo kote, gwo kote. De tout fason pwoblèm nan pral rezoud. Wi, pwoblèm nan pral rezoud. Ann ale, esplike pwoblèm ou, apre sa n ap pale. Si w konn kote a, ki bò l ye? Benelit li ye monchè, Paldenwès. Lè w rive men nou kote men yo rele bò tank la, w ap gade w ap wè Juby Fashion. Ou konn gwo kote, ou konn gwo kote. Anndan bon gon pafen m jwenn men, pafen sa gade depi m mete l, tout fi ap pran sant mache dèyè m. Kit w ap pale nan telefòn a yon moun depi pafen sa sou ou. Yo pran sant. Se sa ki nèt menn. Mwen menm m pap baw manti. Ou konn cho a menn. Apiye m, apiye w la menn. Kounye a banm pwoblèm nan m pral rezoud pwoblèm nan pou ou. Men ni pwoblèm nan se ke lè pou m al lakay manzè, m toujou gen lòt fi k ap rele m sou telefòn. Sa se yon pwoblèm. M pa konn sa pou m fè pou lè m ale pou moun yo pa rele m. E m pa ka kite telefòn nan. Ou konnen li fenk achte telefòn nan ban mwen. Se sa k pwoblèm nan? Wi. Ok, men kisa w ap fè. Kounye a m pral rezoud pwoblèm nan. Men kisa w ap fè. Wi. Ou wè lè w pral lakay li, lè w rive devan baryè a, w ap jis. Ah! Ebyen ok! Monchè! E sa k t ap trakase m wi menn. Pwoblèm nan rezoud. Depi avè m pa ka wè l. Kilè w pral nan Juby Fashion menn? Nan semèn nan. N ap pran randevou la. Ok, ok. Paske nan jou m gen m mal abiye la, m al dèyè yon chòp la, m al pran frechè, n ap wè la menn. Ok, n ap wè. De tout fason m kontan menn. De tout fason, gade ti beka nou an menn fò w chanje l menn. Non, m ap fè sa, m ap fè sa, m ap fè sa. Pa gen pwoblèm. Ebyen, anpil respè pou ou wi. Demen si Dye vle m pral kay fanm nan. Ok menn, n ap pale. Ok baz mwen, m kontan wi. Tann dat m gen randevou ansanm avè Dega. Li di l ap vin dèyè m pou l mennen m soti jodi dimanch. Li pa janm vini. Waw! Jan y ap pale a genlè se vre. Yo di m li ap ban m manti genlè e vre genlè l ap ban m manti vre. Tann dat m fin met rad sou mwen, m pa renmen tankou lè m fin abiye epi pou m chita, m santi frèch la ale. Waw! Piga avèk kèk lòt fanm li ye epi li soti kounya li kitem la pou kòm non li di lap vin dèyèm li pa janm vin dèyèm koul vini la map pran telefòn li an m fouyel depim jwenn avè lòt fanm li soti depim ta jwenn yon mesaj yon fanm humm map fèl konnen kiyès yo ye m'en fous. Ala men map kontwole menu telefòn mwen la, li pa banm yon mesaj, li pa relem. Li banm randevou depi a 11 è, men kounya li 4 è. Humm. Konnen li pa konnen a kiyès li gen afè. Mwen Filouz, konnen li pa konnen nan kisa l pran la pitit. Anfen. Bon si l te konnen mwen menm li t ap mache ès ès ansanm avè m wi. E mwen m santi m ta kraze vye telefòn sa sou kont li. Wi, wap pa rele m kounya non, pa rele m paske mwen vrèman okipe m pral nan reyinyon la. M pap ka pale avè w kounya non. Nou p ap ka pale. M pral nan yon reyinyon. Lè m fini, e mwen k ap rele w. Ok. Fanm sa ap rele m kanmenm. M konn sa m ap fè wi. M konn sa m pral fè. Kiyès sa ki ap frape pòt kay sa konsa? Granmoun sa ede m peye kay sa mesye. Ou kwè e pa ta dega? Si e dega m pral mete nan lavi l wi. Paske dat li mete m chita la. Oh. Kote w te kanpe la? Kote w te la dega? Poukisa? Depi a kilè ou mete m chita la ou di konsa wap. Ou konn kijan lari a ye cheri, ou konn kijan lari a ye. Kijan lari a ye? M te pran nan blokis cheri. Ou te pran nan blokis, ki blokis? M te pran nan blokis cheri, an ale. Ok. Ou mete m chita ou di m konsa wap soti ansanm avè m. Ou pa janm soti, ou pa janm vini dega? Mwen di w sa deja, m tap gentan vin la deja. E blokis, mwen pran nan blokis, ou konn kijan peyi a ye. Nan blokis ou pran, kijan de blokis ou pran? Pran nan blokis ou konnen se taksi pou m pran, se taksi m pran. Ok. M pa gen machin. Si w panse kilè li ye la? Lè? Depi a 11 è ou di m wap vin dèyè m. M tèlman mache la m fatige m gon bezwen wi m gon bezwen. Ou gon bezwen. Kòm se premyè jou bilan m pran la ou pa konn kote bilan ye? Ebyen ok, pa pale anpil manman. Ok. Oh! Bon cheri dim non. Sa w gen la? Sa m gen bra anpil. Ha? Sa w gen la? Sa k pase? Ok. Kay kiyès w ap vini? Kay yon zanmi oubyen kay yon mennaj ou? Men poukisa? Kay mennaj mwen? Kay mennaj ou? Wi. Epi w ap vin kay mennaj ou, sa vle di fò telefòn ou gen avyon sou li? Kòman sa? Sa w ap di konsa? Kòman sa? Ou pa wè sa m di an? Se pa avyon l gen sou li non. E kounya m wè sa w di a. Se pa ou menm ki mete avyon an sou li? Ah! Kounya m wè sa w ap di a. Èske m pa toujou di w m gen yon kouzin mwen laba ki gen pou l antre? Ok, sa vle di si kouzin ou ap soti lòt bò, sa vle di fò telefòn ou an gen avyon sou li? Non cheri, se pa sa. Sa vle di, se yon apèl manke de ayewopò a li ye, m pa rann kont sa. Apèl manke de ayewopò. Jan w wè m di w lan wi, yon apèl manke de ayewopò a. Apèl manke. Ou wè m pap janm soti ankò non, paske ou vrèman banm manti. Kòman sa? Se yon apèl manke de ayewopò a wi men. Apèl manke? Wi. Men ki kaka sa wap vin di m la Dega? E bonjou tout moun, bonjou chak fanatik, bonjou chak kliyan nou yo ki abitye achte nan Djouby Fashion. Ebyen jodi a la nou nan Djouby Fashion, nou vin prezante w kèk pwodui nou genyen. Alò, pou m byen di w, Djouby Fashion se sèl kote ou kapab abiye fre, ou kapab pran look ou vle, ou kapab pran mòd ou vle anndan Djouby Fashion. Nou vann rad nèf, nou vann rad tankou nou konn di rad pèpè, sa vle di nou gen tout jan de rad sa yo isi a. Sitou pou mwen menm, se anndan Djouby Fashion mwen abiye. M pran ti frechè m pou m pran ti look mwen. Ebyen jodi a nou vin prezante w kèk pwodui nou gen anndan Djouby Fashion ki se, n ap prezante w 2 pafen avan, apre sa n ap prezante w lòt bagay yo. John, ki pafen w gen la? Sa se Homme. Homme ki se yon pafen ki pa twò chè, men ki santi bon anpil. Pafen sa li pa twò chè, lè m di pa twò chè a, sa vle di gen moun ki pral di konbyen li pa twò chè a. Pafen sa rele Homme. Homme nan li prezante nan yon bwat konsa. Sa vle di nou menm nou vann 2 pwodui ki vrèman, vrèman bon. Homme nan li vann sèlman 2000 pèso. Sa vle di apati de 2000 pèso ou kapab gen yon Homme kote w pase ou kraze sa. Nan ki kote w pase ou kraze sa plat. E nou gen lòt ki se Mitika. Mitika se pafen, pafen fi jòn. Sa se pou fi li ye. Medam ki renmen santi bon yo, ki renmen lè yo pral kay mari yo, ki pral kay mennaj yo, men ki pral ki bezwen yon mennaj, ou kapab itilize. se 1000 tika. Menm li pa vann twòp chè, li vann se 1700 peso. 1700 peso, w ap kapab gen yon 1000 tika. John, ki lòt fason gen la ankò, John? E se konsa nou fè l. Nou gen pafen sa ki se Devos. Devos, li pa twò chè li menm. Li santi bon, li rete e li dirab. Sa vle di lè w mete yon Devos sou ou, fòk ou kapab di ou gen yon sant ke tout moun, tout kote w ye, kit moun nan lwen, li kapab pran sant la. Pafen sa li pa twò chè, li vann 2000 pèso. Sa vle di avèk 2000 pèso, w ap kapab gen yon pafen Devos. Ann ale, John, montre nou lòt pwodui w genyen yo la. E John ap vin avèk de pafen la. La nou gen se Folse. Folse, ki se yon pafen ki vrèman, vrèman atiran. Sitou lè mesye yo mete l, li atire medam yo anpil. Pafen sa li pa vann twò chè. Sèlman li vann 645 pèso. Avèk 645 pèso, w ap gen yon pafen Folse. Ann ale John, montre m pafen ankò John. Ay nou nan pafen kounya. Medam, mesye, ou menm ki ta renmen gen yon bon sant, yon bon odè w ap degaje lè w nan sosyete ki pa twò fò, ki pa twò egzajere, lè w kapab prezantab, se vini nan Juvie Fashion. Nou gen pafen sa ki rele saten wouj. Alò saten wouj la, alò si w konn pafen ou deja wè ki pafen li ye. Pafen sa li pa twò chè, li 1700 peso. Avèk 1700 peso w ap genyen yon saten wouj. Alò ou menm ki Ayisyen ki konn tande sa pale de saten wouj, enben saten wouj la li menm se youn nan bon mak pafen. Alò li pa twò chè.